Ban m di w bagay, anpil fwa moun nan ap di w gen defo, l gen defo pase w, lapè Bondye avè w. Ou konn sa k fè l pale w mal? Se paske malengwen nan fontèn ou l ye. Men maleng pa l la se anba pantalon an li ye. Si gon bouton nan zòn sa, kòman w ap fè wè l? Èske jip la p ap bare l? Èske pantalon an p ap bare maleng nan? Si gon bouton nan la, èske y ap wè l? Men depi bouton an la, y ap wè l. Bay moun kote w la men di gade nan bòl ou. Di moun kote w la gade nan bòl ou. Kenbe. Di moun kote w la gade nan bòl ou. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen moun k ap pale pitit moun mal, mal, epoutan pa l la pi mal. W ap di pitit moun nan pa bon, gad jan l vin legliz. Kite Bondye fè l gras. Paske kle gras la, e pa nan men manman l ye, e pa nan men pastè Gérald li ye, e pa nan men pastè legliz la li ye. Kle gras la se nan men Bondye. Legliz, fon silans. Gade, depi w ta remake w wè la, ou pa ka gen lajan, se mal yo pa pale w. Depi w ta remake gen bagay ki pa mache, se mal yo pa pale w. Paske lè yo pale w mal, yo fè w fè plis efò. Lè yo pale m mal, yo fè m priye plis. Lè yo pale w mal, yo fè w jere plis. Di moun kote w la sa, di kite yo pale w mal, kite yo pale w mal, kite yo pale w mal. Lè w pale mal ou fè m chante plis. Lè w pale mal ou fè m priye plis. Paske Bondye fè gras a kisa? A moun li vle. Mete m nan, mete m, mete m, mete m, mete m nan Egzòd. Li fè gras a kisa? Gras sinifi bagay imerite. M soti aswè a pou m di, gen moun ki la dèske w ap lapriyè, Bondye pral fè yon jès avè w nan mitan fanmi w. Akoz mizèrikòd li. Mizèrikòd sinifi, mizèrikòd sinifi, mizèrikòd sinifi avoir pitié. Sa vle di, Bondye pa fè sa paske w bon, men se paske l gen pitye pou. Lè Jezi rive devan fanm adiltè a, fanm nan ranje kò l, nèg yo di, Je fin bale w. Epi Jezi parèt. M ka konprann sa m pral di w la. Gen moun menm si l sou chè, li toujou ap jije moun. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche, tout peche se peche. M rayi moun, peche. Ou fè adiltè, peche. Ou manje sou moun ou pa ba li, peche. Ou achte kredi ou pa peye, peche. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche, tout peche se pe. Men son sèl peche moun legliz veye, fanm a gason. Nèg yo k pral jije fanm nan, nèg yo gen tou nan manch. Nèg yo visye, nèg yo anvye. Labib pale de 15 bagay ki pa gen adiltè ladan l. Legliz sèlman, oh, kite adiltè. Pandan predikatè k ap di al kite adiltè a, nan 19 bagay la l gen pa l. Se pou w di, fè efò pou w soti nan adiltè a. Si mèt la tounen jwenn ou ladan l, l pap bon pou ou. M pa ka di w fyèl ou ap pete ladan l. Sa se yon move levanjil. M pa ka preche, e sa fè m sot preche yon levanjil Wanament. Gen 100 moun nan sware a k konvèti. M di m pa vin joure payen. M vin pase men nan tèt ou m di w, entends-tu, Jésus t'appelle. Pou yo mèt lejè, Jésus t'appelle. Pou yo mèt lejè, Jésus t'appelle. Ou mèt fèb, Jésus t'appelle. Ou mèt gen dread nan tèt ou, Jésus t'appelle. Ou mèt gen 2, gen 3, gen 4, Jésus t'appelle. Jezi pa rele moun bon, li rele visye, li rele pye lejè, li rele moun ki gen 2 yo, li rele moun ki gen 3 yo, li rele moun ki gen 4 yo, pou l fè l rete a yon sèl. Paske jodi a m wè gen anpil nèg yo tèlman yo pi tewolojyen pase Jezi. Jezi kontre fanm samaritèn nan, li di l ou pa gen mari vre, ou pa gen mari vre. Paske tout sa k nan men w yo pa pou ou yo ye. Fanm nan sezi. Jezi pa di kite visye, kite mari moun an repo. Jezi pa menm di l kite yo. Fanm nan santi Se li pou kite l. Ban m di w bagay, kou levanjil travèse w, nan sa w ye a w ap kite l. Pastè pa chanje moun. Predikatè pa chanje moun. Evanjelis pa chanje moun. Se ou pou pran konsyans. Amèn. Ou se ou pou repanti. Pou di Senyè m reyalize. Se mwen pou fè efò a. Se mwen pou fè premye pa. Senyè, m ap leve vin jwenn ou. Epi ou menm fè sa w vle nan lavi m nan. Paske Bondye fè gras a moun li vle. Pandan w ap pale sè a mal. Depi nan vant manman l Bondye konnen l. Rezon k fè Bondye kite l nan 2, 3, 4 la. Paske gon lè k pral rive Bondye pral retire l. Se li k pral di moun si 2, 3 te genyen. Se pa ou k t ap jwenn li, se mwen k t ap jwenn li. Ou konn sa k fè l ap mache toutouni toujou? Ou konn sa k fè malgre l ap lapriyè, li di l nan konba l men l pa nan konba vre. Se bouch li k di l men kè l pa ladan l. Malgre l mache toutouni, Jezi kite l. Ay! Jezi kite l konsa. E pa paske l pa renmen l. Men gon jou l ap brake yon pawòl ki pral frape kè l. L ap di dat m ap met ti bout jip sediksyon. Dat m ap met ti bout jip men mwen, men mwen, men mwen, vin pran, ey, men ni, ay, woy, men ni, wi. Lapè Bondye avè w legliz la. Konbyen moun k ap tande sa m di a la? Dat m ap met ti bout jip, dat m ap met ti pantalon sere, li pa janm fè anyen mwen. Jodi a m deside pou m yon fanm vètyez. Jodi a m deside pou m mache jan Bondye vle a, se la a konba a kòmanse a. Se lè sa a priyè a pral bon. Si Bondye pa t konn fè gras, m pa t ap la aswè a. Si Bondye pa t konn fè gras, se misye ki te ban m 2 dola. Pastè Samuel, se li ki te ban m 2 dola pou m te peye kamyonèt la. Men l tèlman te parese, l t ap menm kontan avè m jodi a. Nan levanjil pa gen parese, m tou di l sa swa si l ap pran men l pou l pran men l. Pase m di l si e nèg sa yo m wè k pa gen vizyon w ap swiv, ou p ap janm anyen nan Bondye. M di nan Bondye pa gen bagay swiv moun payaya, se swiv moun k ap fè efò. Ou pa ka ap mache non lakay yon pastè. Yes. Padon fè sa epi mwen menm swiv ou tou. Depi w ap swiv payaya, se payaya w ap ye. Kisa m di aswè a, depi w ap swiv payaya, se payaya w ap swiv. Depi w ap swiv pastè pwatyòkò, se pwatyòkò w ap ye. Èske m ka al nan nèg k ap bay moun bwè pinèz? Èske m ka al kote nèg ap bay moun boutèy? M p ap site non yo, m pa konn non yo. Lapè Bondye avè w. Kote k ap preche w, kote k ap mete w sou moun. Se pa lò ou renmen mouvman, ou renmen manti. M pa jwe, oh m pa jwe. E Letènèl ki pa jwe, lapè Bondye avè w. E pa figi m. Aswè m pa vin preche kòm yon sipèsta, men m vin preche pou m fè w konnen se Bondye pou kenbe. Mwen menm depi m byen yon pastè, m wè lespri l mare, se salye m salye w sèlman. M pa chita avè w. Gade, ou mèt te gade. Depi w nan mitan 10 moun negatif, depi w fè tout tan w nan mitan yo, w ap vin negatif. Ban m redi l pou nou. Depi w chita nan mitan 10 moun negatif, se negatif la fè w vin ye. Ou konn zanmi sa ye? M p ap di non l men misye rele Masèl. M pral jene a misye sou mòn. Misye di m sèvitè, a papa, ou pral pase anpil mizè. M gad misye nan figi l m di tonbe dyab. Gen de pawòl moun di w pa resevwa l. Afè w fin marye pou yo di w mizè pral anvayi w di tonbe dyab. Afè w p ap travay pou yo di w pral pase mizè kisa w ap di? Tonbe dyab. O non de kiyès? Paske Jezi di m konsa, zwazo yo pa plante, yo manje. Li di men ban m di nou bagay. Pitit la pa ka mande papa l yon pen pou l ba l wòch, ni pou l ta mande l yon pwason pou l ba l yon sèpan. Jezi vle fè konnen li menm tou, pa gen lè w mande l pou l pa ba ou. Mèt bwè dlo? M ta renmen w di amèn. Èske m mèt bwè? Sa se pou rafredi radyatè a. Letènèl fè gras. E sa fè banm di nou legliz, si m te nou, lè m vin legliz se pa afè moun m ta veye, se afè pa m ta veye. Pase pa m ap di w aswè a la, chak moun ki la gon defo. Moun ki pa gen defo a vin voye kout wòch la sou mwen anvan. Fanm adiltè atè a. Fanm adiltè a konnen nèg pa chape anba men nèg sa yo. Banm di w bagay, gen de moun ou t anba men anba men l. Si se pa Jezi k parèt ou pa ka soti anba men l. M t di aswè pou m di, tout moun k anba lanpi dyab, tout moun dyab la kaptire pou l fini avè yo sou le plan espirityèl, sou le plan ekonomik, sou le plan sosyal, m egzalte w Jezi. M mande w pou w desann aswè a. Ou abitye desann pou vin fè entèvansyon pou moun k ap kriye. Gen de fanmi w sòti, frè w p ap ba w enpòtans. Gen de fanmi w sòti, frè w ap imilye w. M pase mizè sa yo nan Jij 11. Labib di nou, Jefte se te pitit yon pwostitiye. Frè l yo di l p ap ret nan ras la. Paske se pitit fanm yon fanm souye, yon fanm k ap mache kouche a gason. Se Bondye k fè moun moun. Se pa moun ki fè moun moun. Se pa sa moun di pou tande, se sa Bondye di pou tande. Epi mesye yo di Jefte, afè manje nan menm bòl avè nou an pa gen sa ankò. Afè dòmi sou menm kabann nan pa gen sa. Ban nou tèritwa nou, ban nou kay la blanch. Yo di Jefte kite kay la. L ale yon kote de Tob. Yo di a Tob, se moun move moun li bay. Li pa bay moun byen de byen. Jefte ale. Men pandan Jefte ale, je Bondye te sou Jefte. Ou konn sa k fè m renmen Bondye? Bondye toujou ap chache moun ki rekonèt yo ba pou l leve yo byen wo. Lè Bondye pran Moyiz, li pati avè l. Amèn wi. Kay Jetwo, lapè Bondye avè w. Retire tout silvizasyon ejipsyèn yo anndan l. Retire tout ay, tout bagay ki ta fè l santi l s on òm presye. Bondye pase avè l nan mouton pandan 40.